M fout li 4 plimen. Ah, ou pap ba li, monchè. Bon, ou wè sa k dwòl la? M fout li yon ras baton. Bon, m tande bat. Bon, m di w pap ba li, monchè. Ou pa ka bay manzè 4 plimen, monchè. Epi 12, 12, 15, 20, ou te ba li. A sòs pwa. Wi. Ou konnen pwa, ou konnen pwa, e afè pa m. Bay 15 ti zonbi ou te ba li. Anyen bagay afè 4 plimen. Ou pa fè anyen, non. Ou pa fè fanm nan ale, li pral djanm, non. Kèt mesye, m genlè cho a kokayin sa yo, menn. Mesye, kòman nou ye la? Ke wi a? Este tipo está loco. Mesye, men nou genlè pa ayisyen non. ¿Qué está diciendo ese weón? Qué culo, weón. Mwen trave men, m pa ka jwenn kay la men, men m jwenn de nèg sa yo la, bon. Mwen se ayisyen wi. Habla, non, non, non. Habla español, hombre. Mesye, m ap cho a kokayin sa men. Oh, kokayin sa. Pa gen istwa.